Don Boy, mwen ti jan m fè pote pou ou la. Wap bay tande koze! Men vin gad fanm ki pran pou makak. Lòt jou m avè yon ti m jwe nan mouda sèlman, m ba w sèl nan mouda sèlman. Kareman ou gen règ Miveline, ou pa ou gen kè Miveline, ou fè ji wouj pote ban m Miveline. Yon ti ji m fè pote pou ou mesye. Sa mwen m konn ap di nou an se vre, mwen m toujou di depi w joure yon fanm nan mouda l ap chame w, men Miveline vin chame m papa. Men Miveline vin chame m papa. Ay ay ay. Don Boy me! Nan men tifi, lòt jou m avè yon ti m joure nan mouda kareman, ou gen règ ou fè ji wouj pote ban m, meni, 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 e a chame w vin chame m jodi a la? E a chame w vin chame m jodi a la Miveline? Meni, men boul san yo, ou tou gen règ ou, men boul san yo. Ay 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 ay, men boul san yo. Bonswa manman. Bonswa Don Boy. Manman m ap prezante w Miveline se mennaj m. Mennaj ou? Wè. Kòman mennaj ou la? Wi, mennaj m. Bon, moun kagoule ak ou chache nou a mennaj ou. Wi, mwen prezante moun mennaj kounya. Ou pa bezwen enkyete w non pou chache bagay la. Se akòz de ou menm ou ki fè m mèt chache a. Kòman? Ay di fanm sa tèlman lèd. Si m gen malè vin prezante w li san ke m pa fè gwo chache sa nan tèt li, ou ka menm pete kwi pran lari. Ka mwen se yon dyab, yon dyab an pèsòn. Gade tenten! John lage l la. Lage l? Non, sa pa anyen. Bon, depi ou renmen, m ap renmen. Dekagoule pou mwen. Mwen tèlman lèd, si gen malè se chache sa nan tèt li la, m pa ka sipòte la non. Kòman ou pa ka sipòte la? Menm mwen m pè. Genlè pafwa menm m fon ti bwa avè l, chache a mete m bo l tout bagay. Koze k gen isi? Wouyy, Don Boy, fè m kado 15 goud silvouplè m ka achte grenn kotèks deyò a. Wap bay tande koze! Sa m fè ou? 15 goud pou fè m kado. Ou pa vin anmède moun la non, ou pa vin anmède moun la non. Tou lè kraze mwen pito gwòs ou fini monchè. Wè wè wè. Paske chak mwa ou vin anmède moun ak yon bagay fòk kado 15 goud kotèks, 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 kotèks. Èske nou wè koze mesye? Enben lè m fin gwòs la, w ap ede m okipe pitit sa? Sa m konnen? Mwen, m pa nan bagay sa non. E afè yon moun, pito yon ti granmoun nan ki manman pòz, to epa jèn fanm toujou ka vin ba w, vin ba w vin bil kotèks. M tèlman konn granmoun la, kounya la m ta pran 15 goud m ta bay li. W ap depanse plis kòb, w ap depanse plis kòb. Pa nan bagay sa. Wap bay tande koze! Grann, sa se mennaj mwen. Don Boy, sa se bèl timoun sa w gade a, sa se grann mwen. Ti John koupe sa mwen tanpri. M byen kontan, ou fè yon bon chwa. Ou renmen mennaj la e ou menm cheri, èske ou byen renmen mennaj la? Wi, m renmen l. E kisa w wè nan li menm ki plis atire w ki koz ou renmen l? Kòkòtay. Èske nou wè koze mesye? Sal kòkòt la? Non, aprè kòkòtay pa gen anyen m renmen nan li ankò, kòkòtay m renmen. Mwen ba? Wi, kòkòtay m renmen. E ou menm? E pa vre cheri? E ou menm cheri, kisa w wè nan mennaj la ki plis atire w, ki koz ou renmen l? Mwen menm se san m ka lave ki fè m renmen l. Sa l di ak yon pakèt reyalite. Dakò. Mesye m fè semèn nan m ap ri.